Sa toujou se Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Gras a Jovenel Moïse ou benefisye sa. Jovenel Moïse menm beni sou menm. Sa w konprann de moun yo ki t ap di Jovenel Moïse pa t ap travay la? Sa w konprann antanke teknisyen? Sa mwen m ta di, mwen m te kwè ke se bon mechanste. Se moun di pa t ap travay paske imajine w nou menm kote nou ye la nan dènye bout peyi a. Kote nou t ap jwenn, nou pa t ap ka jwenn. Chans nou ta jwenn. Sa va se gen lòt komin k ap goumen ki pa jwenn. Vwala zanmi entènot, jodi a la nou retwouve nou o nivo santral elektrik Kapoti la, kote ke nou konnen Jovenel Moïse li menm li te kòmanse konstwi pou pèmèt aske popilasyon an gen yon ti kouran lakay yo, ke sa pa t liks sou yo, pou ke se pa lakay vwazen pou y ap wè kouran elektrik. Deja nou kapab wè teknisyen ki responsab sistèm kouran sa deja la, li pral bay nou plis detay. E fò m di nou se bèl bagay zanmi entènot, kidonk yon ansanm de pano ki la pou kapab sèvi popilasyon zanmi entènot. Deja nou pral eseye fè yon ti vizite pou ke nou kapab wè tout bagay. Nou gen yon sistèm ki gen 352 pano an tou. 352 pano solè. A konbyen wat? 450 wat. 352 a 450. Èske sa pa rive kouran an tonbe pandan lannwit ou lajounen? Wi, m di w sa klè wi. Paske nou te konn bèl pa rapò de jan abòne yo ye a. Sa rive kouran konn tonbe. Paske ou konnen kapasite yo mete a, nou imajine w, yon bagay nou gen se 300 konbyen kilowat nou genyen. Imajine w pa rapò de kapasite moun y ap mete sou kouran an. Sa fè, lè l tonbe a, se pa dechaje, dechaje, se di l di, kouran di, li gon kapasite ki pi fò ke li menm ke sa l ap bay la. Ok. Se sa. Kounye a nou toujou, se sa fè nou fòme nou gen yon gwoup WhatsApp nou fè tou pou abòne yo. E nou toujou di yo sa, nou di lè kouran tonbe, dekonekte kèk chaj pou nou, pou jis pou nou jwenn sèvis ke nou bezwen. Lè l tonbe lakay yon moun, èske se pou tout moun ki pèdi kouran? Non, lè l tonbe, li tonbe dirèkteman sou sistèm nan, tonbe depi nan rezo a, li tonbe. Ah, ok. La se nou menm ki pou rebalanse l ankò. Ok. Alò, e nou felisite w, e petèt pou kouraj ou, e non sèlman tou pou sèvis ke ou ofri tèt ou ap bay la, paske li pa osi fasil, petèt, pou w ap gade jan de travay sa yo. Souvan moun yo konn fè yo, men apre fini yo konn pase ginetè, men ou menm ou kenbe nesesite a nòmal. Donk nou felisite w pou sa. E n ap toujou rann ou vizit. Avan tou nou pral gade lòt sistèm avèk ou, men n ap fè yon ti. Wi, n ap fè yon ti balade ansanm. Ou pa devan. Alò, James ap eksplike. Deja, zanmi entènot, nou konnen ke se yon sistèm ki genyen nenpòt 352 pano e avèk yon kapasite 300 kilowat kouran. E zanmi entènot, deja nou o nivo Kapoti, n ap fè nou viv, n ap fè nou viv kantite travay ke Jovenel Moïse li menm li t ap fè o nivo depatman Nòdès, zanmi entènot. Non pa sèlman depatman Nòdès, men anpil lòt zòn avwazinant, anpil lòt depatman o nivo teritwa nasyonal la, zanmi entènot. Men se byen malere, e san pidè yo lapide e tiye prezidan Jovenel Moïse pou ke rèv pèp ayisyen an pa t rive reyalize. Men se byen konte e mal kalkile, kwake yo tiye prezidan an, men gen kèk zòn ki toujou ap sèvi avèk menm travay ke Jovenel Moïse te lanse yo, zanmi entènot. Deja sa se ansanm de pano ki la nan espas la e pou pèmèt aske popilasyon li menm li jwenn yon kouran 24 sou 24 pou kapab fè sa ke yo bezwen, zanmi entènot. Nou konnen ke avèk kouran gen anpil bagay ke moun yo kapab fè, zanmi entènot. Ok, deja n ap kontinye vizite pou ke nou kapab fè nou viv kòman ke tout bagay ye nan moman an la, zanmi entènot. Non sèlman kouran epi pwòpte a ki rete standby. Nou remake pwòpte a toujou standby wi nan Kapoti. Wi, donk bon, laverite nou gen yon majistra laverite se yon nèg ki pwòp, misye renmen pwòpte, misye fè anpil efò nan sans sa. Piske se la nou ye, yon seri de bagay ou pa bezwen se li oblije fè, se pa nenpòt ou la fè kèk konsèp ki monte sou reziye nou avèk mwayen ti bò nou, nou. Gen de lè nou peye nèg ki kapyè anba yo. Netwayaj zèb la konn monte wo. Wi, wi. Peye yo. Fè netwayaj la. Sa k koz ou wè l rete pwòp. Paske zèb la konn moute byen wo. Men nou fon jan kanmenm paske fò ou remake sa menm nan vil la ou wè bagay pa fatra li pa egziste. Si lapli fè 3 jou ap tonbe, ki enkyetid nou nan komin Kapoti? Pa gen kenn enkyetid non. Enkyetid nou gen sèl pou manje m ta di w paske si se pou bagay dlo nou pap gen inondasyon paske se yon sab ke nou gen nan komin nan, nou pa gen tè labou. Mèt wè lapli ap tonbe, lapli a fin tonbe, li pase kounye a, apre 5 minit ou ka chita atè a. Malgre, erezman tou kounye a gen yon betonaj. Men lè l pa t gen betonaj la ou ka chita atè a paske se yon tè sab ki gen isi a. Ok, mèsi. Jodi a la nou prezan lakay ou nan Kapoti, e donk sa parèt kòm yon sipriz pou anpil moun kote ke w ap jere yon sistèm, e nou pral fè ti balans pa avèk nou, m panse konsa w pral bay nou plis detay. Deja nou di w bonswa, kòman w ye? Wi, bonswa, m salye nou. M salye nou antanke laprès. Bon, nou kontan wè nou. Ok. Ki fè ke nou lakay mwen pou nou vin vizite rezo elektrik ke nou genyen ki sitiye a Basfò. Ok. Alò la, e fòk mwen di w byen pou la premyè fwa nou make prezans nou nan espas la, men nou wè bagay yo vrèman bèl, piske n ap gade deyò a tou nou wè yon bèl sistèm solè ankò yon fwa. Fò w ti eksplike nou, e sistèm sa, èske se yon bagay prive ke l ye oubyen èske se yon bagay leta? Donk, fò m ta di w se yon bagay leta ke l ye. E nou sou jiridiksyon lameri, an prezan, ak prezan. Se son sistèm ke se sou gouvènman Jovenel la nou te arive benefisye l. Kote te gen anpil lòbi ki te fèt pou li, pou se lòt kote l deplase, kote tout moun t ap goumen. Lè w gade santre vil la kòman li vin trè santre, epi moun yo te vle se ladan l pita l. Apre anpil lòbi, goumen, goumen, pou nou te jwenn yon teren pou nou te fè sistèm lan. Epi se konsa rive. Majistra a menm vle pou sistèm lan, pou nou gen sistèm lan. Li te arive achte yon teren nan pòch li, ki se bò teren foutbòl la la. Epi pou yo te fè li. Malgre sa, moun yo t ap plenyen, ap fè yon pakèt pale anpil. Sa se bò ki nan fwontyè, e sistèm lan p ap gen garanti la. Men tout moun te jije bon, yo wè sant bouk la pa t ap ka gen sistèm lan, paske li vin santre twòp. Epi se apre anpil lòbi, epi. Depite m te genyen an, teren sa se pou papa l, m pa konnen ki antant li fè avèk fanmiy lan epi li deside bay teren an pou nou fè sistèm lan. Epi se konsa sistèm lan vin etabli epi nou jwenn chans nan Kapoti ki nou gen sistèm sa elektrik sa. Depi kilè sistèm sa fonksyone? Sistèm lan, m pa raple m dat li fonksyone, men se. Nou vin an fonksyon ke nou ka benefisye kouran la, te vin jwenn li tout nou te gen panse m kwè se an 2024, an jiyè 2024 nou vin gen kouran sa, kote nou te kòmanse ap bay se la nou te konn jwenn li, apre tout moun te jije l bon ke fò yo te abòne tou nan kay yo. Sa vle di malgre prezidan ta rive mouri men te gen kontinite ki te fèt. Wi, malgre lè prezidan an vin mouri. Sa k pase? Pwojè a te vin lan. Se youn nan rezon tou ki fè ou wè se jan n ye la, se pa konsa n ta dwe gen rezo a. Rezo a gen anpil bagay li manke. Kote nou te gen yon pwojè se pou ban nou yon bon sistèm epi ke chak kote ou ta sipoze gen sa k rele kontè pou chak moun abòne ta genyen, ke nèg yo vin ban nou l, yo ban nou toutouni m ta di. Kounye a se nou menm antanke teknisyen k ap jije l bon nou. K ap mezire ki chaj pou moun yo mete sou li, pou n ap di moun yo men non chak lè kouran konn bay ti pwoblèm, konn ap tonbe pa rapò ke moun yo pa konnen ki kantite pwisans ke nou genyen epi pa rapò de aparèy ke y ap itilize sou kouran. Sa fè konn gen ti pale, men moun yo pa konprann nou fè reyinyon avè yo, gen moun ki konprann nou, gen moun ki pa konprann nou. Konnen lè w ap sèvi ak lòm, se yon bagay ki vrèman. Kòman akèy la ye? Kòman akèy la ye o nivo abòne yo pou kapab resevwa sèvis la? Akèy la se, bon, m ka di w gen moun ki akeyi nou byen, gen moun ki pa akeyi. Men pou yo resevwa kouran an, se nou jwenn bon akèy. Men se lè yo rive pou nou jwenn ti sa, ti sa, sa li se pwoblèm. Kote se yon pwoblèm, gen moun ki konn gen 5 mwa pa janm ka peye yon goud. E imajine w, nou te gen, se nou te 3 teknisyen ki te anndan an, plis nou te gen. Nou te gen lòt moun ankò, nou te fòme yon komite jis pou nou wè pou nou jere kouran an. E ou konnen si n ap jere yon bagay, si nou jwenn yon ti bagay ki vini nan men nou, fò ka gen si gon bagay, fò ka gen yon kote pou mete yon bagay pou di demen si gon pàn. E sa vin rive, pou jiskaprezan m ka di w rezo a dwe yon teknisyen ki soti Okap. Teknisyen an vini pou nou chanje yon transfòmatè pou nou, paske nou pa te gen ekipman pou sa, e se li vini, misye vini ak bagay, li chanje yon transfòmatè pou nou chanje yon lòt, imajine misye vin mande 2500 dola, ki se bon dola, ke nou menm, lè nou evalye ti kòb nou rantre le mwa, Li pa ka fè l. Ou tande, ki 200 konbyen mil goud, 200 nan 200 konbyen mil goud, fò w kite yon ti bagay pou di pou si gen yon pwoblèm. Epi pou jere konbyen moun ki te gen 6 moun lè sa. Se kounye a nou vin redui la a 5. Nou oblije voye kèk moun ale. Nou pa t gen sekirite, nou mete nou egzije bon fò n gen yon sekirite kanmenm anndan an. Kanmenm fò n genyen l epi nou vin ranplase, nou mete yon sekirite, nou voye 2 moun ale. Èske w ka presize pou nou kapasite kouran sa a? Kapasite a se 300, oubyen 300 konbyen kilowat li ye, ke nou pa gen megawat. Men si nou te gen megawat, kwè nou te gen anpil bagay nou te ka fè. Ok. E donk, apre sa, apre prezidan fin mouri, kontinite fèt, men jounen jodi a l ap fonksyone. Kòman sa ye ansanm avèk Leta santral? Èske w toujou jete koutdèy bò kote nou pou nou kapab fè dè mentnans, paske nou fasilite? Monchè, m ka di w, se nou menm avèk pwòp mwayen pa nou, pwòp espri pa nou, m ka di ki fè nou poko janm gen Leta santral ki janm vizite nou yon jou, ki di men kòman sa ye oubyen kòman. Se nou menm ki di se bagay la e lakay nou ye, se nou bat pou bat pou nou pwoteje l. Nou bezwen yon garanti sou li, nou menm nou bat pou nou pwoteje l, men nou pa gen yon garanti pou di se yon nou jwenn yon Leta. Se konbyen kay ki abòne? Nou nan 60 konbyen? Nan 100 konbyen kay? M pa gen chif la nan menm, ou konprann. Nou gen se komite a, nou gen yon prezidan ki gen nan komite a ki responsab sa a, se nou menm nou antanke teknisyen, nou fè sa k depann de nou. Komite a voye nou egzekite yon lòd, nou egzekite l. Tankou yo di men kay sa nou gen ki fin fè tout enstalasyon, nou verifye si yo bon pou nou di wi nou ka konekte. Nou pa aksepte lòt moun konekte nan kouran pou branche, se nou k branche. Ki pi egzijan nou genyen nan moman an la kòm feblès k ap taye banda nan sistèm nan? Feblès nou genyen la, kapasite kouran pase pa rapò de moun. Sa moun yo te genyen lè yo vin gen kouran lakay yo, yo vin gen plis konsomasyon tankou yo vin gen moun yo vin gen frizè, gen moun menm ki gen menm recho a kouran yo vin itilize. Ke bagay sa yo bwè anpil kouran, lè w gade fè a repase tout bagay sa yo, moun yo gen bagay machin a lave, ap itilize, yo vin itilize, tout moun vle, tankou m ta di w, moun nan ta vle gen, chak moun ki vle, depi w moun abòne, ou mèt gen bagay sa yo, l ap gen fè a repase ki bwè anpil kouran, epi lè w gade kapasite kouran pa rapò de tout kapasite ki vin genyen, nou vin pa reponn. Men èske nou pa fè yon sètèn mizanplas pou ke nou kapab mete kontè? Bon, se sa nou bezwen. Nou anvi sa. Nou poko ka genyen, se sa fè nap bat pou nou wè si depi abòne yo vle nou toujou di fò nou gon bagay pou nou gon pèspektiv jiska yon jou pou nou rive pou nou gen nou ta ba moun kèk moun gen kèk kontè. Paske gen anpil moun lè w ti sa w pran si se kontè m ba w garanti yo pa tap itilize kouran nan jan yo itilize l la. Paske nan si se kontè sa w fè w ap depanse, w ap depanse kanmenm men la lè w di. Ou takse moun nan yon pri, li travay twòp, e poutan si se kontè li ta bay difisil pou li, li pa konprann sa. Se sa fè m di si nou te gen kontè li ta fè nou pi byen, lè sa travay la ta fèt pi fasil tou, paske moun nan t ap gen konsyans se li sa l boule a li l ap peye. Kòman relasyon nou ye avèk delege depatmantal, vis delege jiska rive a majistra yo nan depatman? Bon, M ka di w, jiska prezan se majistra m konnen. Laverite ki fè yon bagay enòm, misye toujou la, depi gen yon fay, gen lè nou rive nou pa gen kòb, misye reziye li fè sa k depan de pòch li pou n arive genyen. Gen de lè nou pa jwenn gaz, lajan pa ka rive, se li k fè yon jès pou ka rive satisfè popilasyon. Kòman majistra zòn sa rele? Majistra, kòman li rele? Majistra Eugène Adrien. Ki gaz nou itilize pou. Nou dizèl. Ok, bon, e sa t ap pale di ke nou itilize Jeneratris, e dèfwa nou di sistèm solè, nou pa vizite sistèm solè yo sa? Wi, pa gen pwoblèm, apre sa n ap vizite gwoup elektwojèn nan tou. Ok. La, medam, mesye, jan ke m kapab konstate a, nou o nivo Pagoti, ansanm avèk yon sitwayen, se moun ki James. James, e se moun ki responsab e kesyon e sistèm elektrik e nan Pagoti. Waw, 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 bèl bagay wi, bèl bagay. Sa se yon rezèv nou gen pou nou plen. Rezèv gaz la. Yeah. Li menm pi bon, plen kantite. Wi. Sa toujou se Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Gras a Jovenel Moïse ou benefisye sa. Sou Jovenel Moïse menm benefisye menm sa. Sa w konprann de moun yo ki t ap di Jovenel Moïse pa t ap travay la? Sa w konprann antanke teknisyen? Sa mwen m ta di, mwen m te kwè ke se bon mechanste. Si yon moun di li pa t ap travay, paske imajine w nou menm, kote nou ye la nan dènye bout peyi a, kote nou t ap jwenn, nou pa t ap ka jwenn chans pou nou ta jwenn bagay sa paske gen lòt komin k ap goumen ki pa jwenn li. Lè w pran komin Lewaynoumèt pa egzanp, imajine w si te genyen l, kote ki gen popilasyon konsa. Epi tou, se gen patnè tou fò di moun yo, se nou ka di se gras a ekip ke yo te genyen an tou, yo te se yon patnè ak Jovenel tou. Depite a te ansanm. Nou di ki fè nou jwenn, nou benefisye l, piske se ou wè se Kapoti ansanm avèk mòt òganize benefisye tou, menm si li pa fèt menm jan, konnen li menm se nan mòn, yo pa jwenn kontenè sa ou pa t ap ka monte. Se sa k fè yo fè. Lè w pa òganize, w ap wè rezo a, wè li pa pi gran. Men podyab, men pa nou plis pi gwo. Pa nou gen plis kouran tou? Wi. Yo gen plis pano, yo gen plis bagay. Lè fini batri lityòm gen yo pa li menm, yo gen yo menm. Oh, batri lityòm sa dènye jenerasyon ye oubyen pa rapò a lòt pa yo a? Non. Tankou yo menm la m pa konnen si se bagay jèl la yo genyen ki pa menm jan ak pa nou an. Non men yo fè konnen se lityòm nan ki pi efikas. Wi, se lityòm nan ki pi efikas. Anviwon konbyen galon gaz motè li nan? Motè sa pran, fò li pa pran nenpòt, sèl li menm anndan sa ka pran 500 galon. 500? Galon? 500 galon? Wi, se bon. E gwo koze w di la. Yon moto kote li pran. 500? 500 galon sa, lè w full li, konbyen jou li ka ba w? Pa egzanp, si w full li. Si w full li la. Ben, bon, nou poko janm ka full li, wi, pa gen kòb. Tèt chaje, mesye. Li poko ka full, wi. Sa ki se la. Mwen kote ou mete gaz la, ki tèlman mwen pran. A li pran tèlman pran gaz se la. Oh! Pran gaz la. Sa e nèf. La, lè w pran vide sa, ou oblije vide. L ap pran gaz. Ok. Se yon bagay nèf. Tout platfòm anba a se gaz. La se pou plen. Plis nou gen rezèvwa yo fè ki pran konbyen ankò. Sa vle di si nou ta gen mwayen la, nou ta gon 1000 galon gaz. L ap ban nou ti kichòy. Ok. Ya nou felisite w paske se ou menm ki jere tout anndan an la, nou wè ke tout bagay yo rete aleta, san brize, san matirize. Deja. Kouran se sa l ye, kouran pa mande pou w ap fè twòp bagay ladan. Paske kouran nenpòt erè ou fè w ap peye l. Egzakteman. Fò w pridan de sa. Sa pa rive pandan nou bay kouran epi yon chòt ki sou yon chòk? Wi, wi. Pafwa moun yo konn gen, yo fè travay pa yo ladan. E nou gen anti chòk sou rezo a tou. Depi nou fè sa, e sa k fè lè l tonbe tou, li tonbe san chaj, ak tout chaj li. Ok, ok. Wè, depi moun al travay la, wè, fè yon travay ladan la, de fil konekte ansanm la, fon kole, li tou tonbe. Ok, ok, ok. E li tonbe, sa fè li vin rann kou, l ap mal pou remonte ankò. Men l ap remonte kanmenm. Men sa, se paske li di w, ou gon dezòd ki fèt fò w aranje l. Egzakteman, egzakteman. Mèsi anpil. Mèsi, mesye. Ebyen, nou remèsye nou tou, mesye. Bon, se yon plezi ke nou pa janm jwenn sa tou. Si te konn gen bagay sa yo, lè sa, tout moun t ap konnen kòman peyi ap fonksyone. Egzakteman, egzakteman. Se premye jounalis ki. Wi. M ka di, wè, depi m vini la, se premye jounalis. M pa konnen lè m pa t la. Egzakteman. Si te konn gen lòt, men se pou la premye fwa, pandan m la, mwen yon jounalis ka rive nou vin fè yon ti entèvyou. Men m felisite nou mesye, ke travay nou fè a, li pa gen pri. Non, nou menm nou tout kote, nou tout kote. Wi, se sa. Li pa gen pri, men kanmenm se yon bon travay li ye. Lè sa, se imaj peyi a n ap vann lè sa tou. Enpòtan sa pou nou. Mèsi. Mèsi, mesye. Mèsi tout moun. Va antre nan kad sekrè a. Nou gen mèri de Ferye, mèri de Fò Libète, Tèrye Wouj, mèri de Karakòl, mèri de Twou di Nò e mèri de Karis. Olye de 5, se 6. Mèsi.